Hey, ban m di w. Avan tou, bestie. Avan ou pa janm montre m mennaj ou. Ou pa konn mennaj mwen an? Ou sonje ou te fè m fè konesans? Kit la pa la. Ou pa konn jwe n ap jwe? Wi, ti mesye jwe n ap jwe, m konn rekonèt yo. Ou pa ka pa konn Chama. Jan ti gason sa vagabon, avè l w al renmen? Ayayay. Ou konnen l vagabon? Men ou pa konnen l gon bann anraje! Bann anraje w ap di wi. Gade, nan inèdtan m kouri 10 fwa. Bann anraje w ap di wi pitit. Bann sa te janm natirèl. Kòman sa? Men cheri ban m di w. Ti mesye sa yo, se ak yon pwodui ki sou Amazon ke ti mesye Kanada avèk ti mesye Etazini yo ap itilize. Tande byen peyi. Ok, ki rele Bwa Kale. Bwa Kale. Yes. M pran nan Bwa Kale. Ou konn sa w ap di a byen. Bagay m konnen m ap di w wi. Pwouve m. Mari m gon bann natirèl tande ti fi. M pa janm pale san prèv cheri. M ap montre w. Men ni. Montre. Men ni. Men ni. Bann. Mennaj mwen genyen l, fò mari m genyen l wi. Kè sa? Sa w ap gade menm? Oh. Bwa kale. Kòman w fè konn pwodui sa? Kiyès telefòn nan? Telefòn. Kòman w fè konn pwodui sa? Telefòn mwen wi. Mèsi. Ou sezi. Ou pa t konnen si m te konnen se te pwodui Bwa Kale w ap itilize. Nou konn tout bagay an Ayiti. Antouka m ba nou respè. Ti mesye Etazini, Kanada yo e nou k ap mennen. Kontakte Dora Store nan 438 462 97 06. Pa kite yo al pale n mal nan baz.